Vwayaj Brezil, kòman sa ye pou le moman, kisa k fèt, kisa k ap fèt? Ebyen, nan videyo sa m pote yon bòn nouvèl pou ou, wi, ou ka kòmanse fè kè w kontan, ou mèt kòmanse debouche chanpay, paske m vin avèk yon bòn nouvèl pou ou. Men, li mande pou bay anpil atansyon avèk sa m pral di la. Ou menm ki konn abitye pouse videyo, ou menm ki konn abitye sote videyo, ebyen, fè anpil pridans nan videyo sa. Ou dwe tande tout sa n ap di la. Wi, ou dwe tande tout. Gen anpil moun ki pa tande m, yo mande m kòman m ye, kòman, kisa k ap fèt. Donk, pou m byen di w, nòmalman, tande w pa tande m nan se yon pwoblèm sante, paske gagann mwen, li te anfle. Donk, m pa t gen posibilite pou m te fè videyo. Ebyen, te gen enfòmasyon, donk, nou pa t kapab vrèman difize yo pa rapò avèk sante nou. Ebyen, nan videyo sa, jan n te di l lan, n vini avèk yon bòn nouvèl pou ou, men li enpòtan pou bay atansyon avèk sa n pral di la yo, paske se trè enpòtan. Si w pèdi yon mo, ou pèdi anpil bagay nan videyo sa. Ou menm ki gen lontan w ap soufri avèk yon dokiman nan men w pou antre nan peyi Brezil, oubyen ou menm tou ki bezwen antre Brezil men w pa t gen dokiman, ebyen, nan videyo sa n vin di w kòman pou fè pou kapab antre Brezil byen fasil, men avèk anpil pridans pandan n di byen fasil la. Donk, kisa l ye? Nou konnen byen Surinam te fèmen, donk yo pa t kite Ayisyen antre. E kite m di w byen, aktyèlman pandan m ap pale la a, Surinam aksepte Ayisyen antre lakay yo kòm touris. Yo aksepte nou vizite yo kòm touris. Pou vizite Surinam, w ap bezwen yon viza touris kòrèkteman ke w kapab fè elektwonikman. Men, viza sa ap sèlman dire w 30 jou. E se si ou dwe genyen rezèvasyon otèl pou tout kantite jou ke w di ou pral fè Surinam yo. Pa bliye, pote boure ki te genyen lontan an, donk li p ap kapab fèt menm jan ankò, paske se yon sèl avyon ki ap kapab opere pandan moman n ap pale la. E pa bliye tou, pa gen kesyon vòl charter ankò, sa ke nou konn di vòl charter a, li pa egziste pou moman n ap pale la a, men se yon vòl komèsyal ki sèlman aksepte Ayisyen kapab antre Surinam avèk yon viza touris kòrèkteman. Men kote pou fè pridans lan. Ou menm ki ap vwayaje Surinam, ki vle pase pa Surinam pou antre Brezil. Donk, make sure ke moun k ap fè w vwayaje a, se yon moun ki konn sa l ap fè a, paske ou ka gen anpil pwoblèm. Sitou avèk kesyon Sen Loran an, kidonk nou kapab di Giyàn fransèz lan. Fèt atansyon avèk sa. Donk, ou dwe fè anpil pridans lòske ou menm ou pral vwayaje. Pa okipe nèg k ap di w vwayaj Surinam, k ap poste vwayaj Surinam sou Facebook oubyen kesyon sesi sela. Non, sa pa egziste pou moman n ap pale la a. Se sèlman yon grenn avyon ki ap opere, men se avèk viza. Sitou, Ayisyen kapab vwayaje avèk viza touris, e viza touris sa a, ou kapab jwenn li byen fasil si ou respekte prensip yo, si ou respekte òdonans yo, si ou respekte nòm yo, w ap kapab vwayaje. Sa vle di, ou menm ki te gen difikilte pou antre nan peyi Brezil, nan moman n ap pale la a, ou kapab kreye fason pou wè, pou pase pa Surinam, epi pou antre nan peyi Brezil. M gen pou m ba w plis detay sou kesyon sa a, men ou kapab reyalize sa, vwa a poko fin bon, donk nou pa kab pale twòp. N ap retounen avèk yon lòt videyo pou n kapab ba w plis detay. Men pandansetan, jan n di l lan, se pa twòp difikilte k ap genyen pou kapab antre nan peyi Surinam, ou menm ki vle antre Brezil, ou p ap gen gwo difikilte pou pase pa Surinam. Men pa bliye m di w, pran tout prekosyon, pran tout prekosyon d'une façon à ce que pou kapab respekte nòm yo. Sinon, y ap bloke w oubyen y ap bloke sa nèt. Ok? Donk, m renmen w anpil, m ap retounen pou yon lòt videyo e pou plis detay. de sa.